N ap pase pa jalouzi. Pase pa anlè, mesye. N ap pase sou tèt jalouzi. Pase pa anlè, mesye. Pase pou fè la, la pou fè la. Kòmandan, la pou fè la. Epi konsa. Pase sou tèt jalouzi. Sa son bagay tout pèp la. E vwala. Ey, ey, kòmandan, atansyon men! E vwala, e konsa sitiyasyon an li menm, li konplètman konplike. Ebyen. Vwala, sitiyasyon konplike, lapolis e k ap tire ansanm avèk rès mèsenè yo menm ki nan zòn nan la. Jounalis travay papa. Pa menm jounalis, w ap pran imaj. Misye pa menm jounalis, misye ap deranje moun. Nan fout jounalis ap travay, w al pran telefòn w ap vin filme menm. W ap vin bare nèg la. Bak! Bak! Chèf la di n bak! Pa posib, pa posib. Sa di jalouzi, ay gang ou ye. Jalouzi a vle di. E vwala sitiyasyon li menm li konplètman konplike nan Petyonvil. Ebyen jan ke n ap konstate medam mesye, ebyen e lapolis yo menm k ap pran kontwòl sitiyasyon an, k ap pran kontwòl mèsenè yo. Ebyen rès mèsenè yo menm yo kontinye ap tire a lapolis. Fò ke nou di w anpil echanj de tir ebyen antre lapolis avèk mèsenè yo. Se ajan IRGPN yo menm ki la, ajan IRGPN yo menm ki la. Vwala. E ann pataje, ann pataje. E vwala, e sitiyasyon an se konsa li ye nan zòn Petyonvil, nan zòn Petyonvil se konsa sa ye. Ebyen lapolis yo menm e k ap mennen yon gwo operasyon e pou rive pran rès mèsenè yo. N ap raple w, ebyen nan komisarya a deja gen e 3, 4 ki an vi e genyen yon kadav nan komisarya. Vwala, fò ke nou di w se popilasyon an e ki akonpanye avèk lapolis ebyen pou fè travay sa. Se popilasyon an akonpanye ak lapolis. Ann pataje, pataje, pèmèt yon lòt moun yo menm yo kapab wè kòman sa ye. Wè sa k ap tire nan raje a depi. Vwala ajan IRGPN yo ki la, y ap planifye ebyen kòman e pou yo pran kontwòl sitiyasyon an. E se yon sitiyasyon li menm ki vrèman konplike. Ebyen kounye a DCPJ deja nan espas la. N ap ede nou fè arestasyon an. DCPJ sou sòl la, DCPJ la, ebyen yo menm ki pral kontinye mennen operasyon sa a. Fò ke nou di w, ebyen mèsenè yo menm yo fè anpil echanj de tir avèk lapolis. E pou kounya lapolis ak popilasyon yo menm yo repliye ebyen pou yo chèche pran kontwòl e sitiyasyon. Ok nou di w nou nan zòn Petyonvil, nou nan Petyonvil ebyen se nan zòn Mòn Kalvè e lapolis avèk popilasyon yo menm gras ak popilasyon an yo menm yo rive mete lapat sou 4 nan mesye sa yo e youn e soti mò. Alò se 4 ki soti vivan, youn soti mò. Wi, m santi sa, m santi m fè gwo erè monchè. Epi m gon nèg dèyè m nan. Si sa rive on ka, 2 ka, nou dwa koupe ti bagay. Men m pa t pran desizyon la. Nèg pa ka obsève m tou la. E pa ti kòve, e pa ti travay bourik n ap fè la. Bon imaj, ti bout la ankò. Kèk grenn, pou mwen. Sa m te voye, sa w te voye mande yo? Non, kounye a la. Vwala, vwala. Anpil gwo zam, se gwo zam k ap tire. Se gwo zam, se gwo zam, alò se mèsenè yo menm k ap tire nan moman, gwo zam, se gwo zam otomatik, ebyen mèsenè yo menm y ap tire nan moman la. Anpil kout bal, e n ap eseye kontinye pwogrese, ebyen nou menm nou la, nou se zye ak zòrèy ou sou Radio Télé Patriote gras ak Wilguens Toussaint. Sa, se vwala, nou tande. Nou tande echanj, gen echanj de tir antre lapolis avèk mèsenè yo. Ok. Voilà. Hey, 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 hey! Diego Prog... Wi. Bal sa e bal ki nan machin yo. Machin nan chaje menm grenad ladan l wi menn. Sa e bal ki nan machin yo. E vwala anpil echanj antre lapolis ak mèsenè yo. Nou menm nou la, nou se zye w ak zòrèy ou gras ak Radio Télé Patriote ebyen ou menm w ap gen tout enfòmasyon e kèlkeswa kote ou ye. Vwala e la nou kapab swiv e polisye yo pran pozisyon. Polisye yo pran pozisyon. E lapolis vrèman detèmine jodi a ak popilasyon an ebyen.